Sa k ap fèt, sa k ap fèt, e byenvini sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. Jan ke nou tout konnen l deja, chanèl sa nou la pou nou pote enfòmasyon, tout sa k gen rapò avèk atis ayisyen yo e tout sa k ap pase nan peyi a tou. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya, pou lè ke nou poste yon videyo, pou ka resevwa notifikasyon nou yo. Touswit nou pral antre nan sa k konsène videyo nou an jodi a. Yo, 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 byenvini sou chanèl pa w la ki se Top Info TV, jan nou tout konnen l deja. Videyo nou jodi a se Tony Mix ki te fè yon live e ki t ap pale de Fantom, de Wendyy, de Baky, de plizyè lòt atis e de Etienne May la an jeneral, e kote l fè konnen ke DJ Khaled pa pi gwo DJ pase l, ni l pa pi smart pase l, e l pa gen plis taktik pase l, men gen de bagay li anvi fè, li pa ka fè yo, se akoz de Etienne May la ki pa gon platfòm vrèman vre, lè ke yon atis soti yon pwojè pou ta pataje pwojè a, pou ta fè l ale pi lwen. Kote li te fè konnen ke li te ka fè yon mizik ansanm avèk Fantom, Wendyy, li te ka met de nèg sa yo sou menm track, men ki fè l pa mete yo sou menm track, e kòb nèg sa yo pral mande l la, li gen dwa fin depanse l epi l pa ka antre l aprè. Se yonn nan koz ki koz li ka pa fè yon bagay konsa, men si pou te gen mete Fantom ak Wendyy sou yon track, se yon bagay ki t ap trè enpòtan pou li pou l te fè sou yon pwojè. Men se lè l fin depanse kòb sa a, li p ap ka antre la, se sa tout pwoblèm nan. Alò m pral kite w viv videyo a, kijan Tony Mix t ap pale, epi ou menm w ap kite reyaksyon pa w anba videyo a, koz nou p ap kenbe w twò lontan. Jan ke nou te di w deja, ou sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. Si w poko abòne a chanèl sa, fè sa kounya. Aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke n poste yon videyo, pou w ka resevwa notifikasyon nou yo touswit. Ann al tande Tony Mix. Jan m di nou an, se pa tout tan vin monte la, vin pale anpil, vin joure. Ok? Vin bay blag, vin voye monte. Defwa gen bagay serye k ap pale tou. Mwen menm, m p ap di ke m regrèt m ayisyen non. Men m se youn nan nèg ki viktim de pwòp peyi m. Greg Promo m pa gen okenn chans m ap bay. W al Sendomeng ou fin fè règ a fò kounye a w vin pran pòz inosan w la, poze w. Ok? M viktim de pwòp peyi m. A mon niveau, à mon intelligence, jan m s on nèg ki rèd nan tout sans, m te sipoze gen private jet mwen la, pil machin mwen, e m te sipoze gen pil milyon m tou, pil bilyon sou account mwen. Ann di ke look at DJ Khaled. DJ Khaled m se gwo fanatik misye. Tout sa w wè k ap fèt yo la, DJ Khaled fèt nan gran peyi. Li nan yon bon makèt. Li nan yon bon endistri. Se sa wi. Ou panse kòmsi m ta di w se si DJ Khaled te yon Ayisyen, tout sa l ap fè la, l pa t ap janm ka fè yo. Ok? So sa m ap di nou la, m vle nou tande l. Pran san nou. Pran tan nou pou nou tande byen sa m ap di la. Se pa chak jou pou m vin la pou m ap bay slogan, voye monte. Non. Epi pa janm bliye sa, pa fè pwojè avèk moun ki pa gen pasyans. Pa janm fè pwojè a moun ki pa gen pasyans. God did. Khalid soti yon trè bèl album. Kote ke misye gen tout gwo atis yo sou li. Tout bonm yo sou li. Bon, talè konsa la, m pral pran 2 3 moun nan live la. M wè Marco la, Robenson la. Bon, fò m mande nèg sa yo sa yo genyen, fò m pran Topson. Talè, ban m fin pale bagay sa yo ki trè enpòtan an, epi aprè n ap tounen, paske gen anpil bagay pou n pale. E. Moun k ap fè kòmantè yo, please, pa vin kill vibe mwen, epi pa vin retire ke nan sijè ke m ye a. Paske fò m fini avè l. Ann di ke DJ Khaled soti yon album. Ou pa, eske nou panse ke DJ Khaled smart pase m. Misye rèd pase m. Non. M se nèg ki gen tout strateji yo. M se nèg ki rèd. M se nèg ki move e m son nèg ki konn travay e ki renmen travay. Diferans ant Tony Mix and DJ Khaled, misye just pa ayisyen. Sa misye ap fè la m tap fè plis. Tonnè boule m. E nou konn sa tou. M tap fè plis. M just viktim de pwòp peyi m. Se peyi m ki koz ke sa Khaled ap fè la m pa fè la. Ou panse ke m pa ta ka rele tout nèg ki nan HMI la la, sa pou m peye, sa pou m pa peye, sa m bay pousantaj, epi m fè yon albòm? Èske nou panse albòm sa ke m pral fè a pral ban m menm enpak, pral fè m fè menm kòb avèk DJ Khaled? Non. Nou pa gen yon platfòm pou n vann mizik. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen, se just fè yon mizik, nou kontante nou l fè 1 milyon views, anmwey m fè 1 milyon views, and se fini. Se fini. Se fini. 1 milyon views, nou kontante nou de 1 milyon views. Nan kèlke tan, nan 2, 3, 4, 5 jou, nou gen pou m pa fè albòm, m pa fè bagay. Ay pèd de tan, li mèt kwè m. Fè yon albòm se yon pèd de tan. Ann di ke m rele Fantom, m di Fantom konbyen kòb? Fantom pa mande m yon pakèt kòb. E pou jwenn sa w ap chache an, fò ta gen Fantom ki menm, ki sou menm trak avèk Wendy. Fantom pral mande m yon kapital, Wendy pral mande m yon kapital. Ke m p ap rantre. Ok? Fantom pral mande m yon kapital, Wendy pral mande m yon kapital ke m p ap rantre. E ke m p ap janm rantre nan makèt ayisyen an. Ok? Kòb sa Fantom pral mande a m p ap janm rantre l vre. Konbyen moun ki pral stream? Konbyen moun ki pral achte l? E menm lè m ta fè yon vant siyati, m fè yon konsè, konbyen kòb m pral fè konsè sa? E pou m fè yon konsè, fò nèg yo ta prezan. E fò mwen peye nèg yo pou yo prezan tou? Non. M p ap rantre kòb lan. Sa vle di m p ap fè. A fò tande nèg ap di w pou m ta fè yon mizik avèk Baky, avèk Wendyy, avèk Fantom, avèk this, fò l ta ban m 50 mil dola, 100 mil dola, that's bullshit. Pou jis nou rantre anba tè kòb sa nou p ap janm rantre l. Kijan m pral rantre 100 mil dola pandan m fè Fantom fè yon mizik a Wendyy? Kibò? Kote m pral rantre 100 mil dola sa la? Èske m gen yon platfòm pou m vann mizik la? Hein? Menm lè m te, menm lè m te bay chak nèg sa yo 20 mil dola m p ap rantre l. Tonnè boule m p ap rantre l 40 mil dola. Menm lè m ta bay nèg yo. Dayè ou met mizik la,